M kriye timoun, m kriye wi. Jan n wè la timoun, Fednaelle rantre nan team nan. Piten, ki team sa? Team bag la monchè, menm jan avèk Rutshelle. Nou gen Fednaelle ki te lage foto sa sou Instagram epi l te di mwen di wi. Epi la nou konnen nou pa timoun ki sòt, nou te tou konprann kisa bagay la ye. Lion mande l maryaj epi l di wi. E tonton Lion konn sa l t ap fè a paske depi sou foto sa w wè se lè l t ap kontwole. Enben pou nou ka konprann pi byen, Fednaelle te fè yon live kote li t ap pale de sa, men m p ap ka ban nou gade tout live la, tout live la sou chanèl Fednaelle la. Men m pral ban nou gade yon ti bout kote Fednaelle t ap pale kijan Lion t ap planifye tout bagay dèyè do l. Lion sa pa yon jwèt non. Aah men mesye a tankou di Rachel men mesye a men mesye a men mesye a ki sot fè dezòd lan mesye a ki manke rete kèm paske tout maten lè nap pale sou entènèt la li di oh bon peyi a pa menm bon menm. M pa tap janm fon bagay konsa. Tande? Di di oh peyi a pa menm bon, m pa tap janm fon bagay konsa. E peyi a pa bon. Si m ta fè sa yon lòt jou m tap chwazi m fè l, but peyi a pa bon. E sa k fè m pat atann mwen avèk sa, paske li te di ke peyi an pa bon pou le moman, li pap fè l. E kouz mwen te rele m maten an, kouz mwen di m pa kwè w tap fon bagay konsa vre. M di non, quelle idée! Si Dji tap fè yon bagay konsa m tap sou menm paske m ansanm avèk Dji tout sa Dji ap regle m konnen m tap sou m tap sou menm m tap konnen Dji pral fè sa. Viola merci beaucoup merci pou moun ki peze siy dola yo merci beaucoup mes amours yes Dji di li di m di kouz mwen maten an merci et Chrisna Christmas Merci Faby Jean m di si Dji ta pral fè yon bagay konsa m tap konnen paske li m tap m tap sispèk yon bagay paske m di Dji pap fè sa paske peyi a yon ti jan fèmen but m pa kwè Dji ta pral nan gentan voye achte epi baw baw timoun Dji non sèlman li prepare tout bagay ok. Li prepare tout bagay. L achte Nwèl. Nwèl. M t achte sa. M wè li t achte sa pou mwen. But m panse paske li konnen m renmen frèz. Li pran la, li pran san m pa konnen. Wi, li pran san m pa konnen. Epi, m al jwenn sipriz sa. M santi m vrèman kontan. Mwen di Bondye mèsi e mwen di Tèt mwen mèsi tou ki te fè chwa de li, de Dji, paske nan lavi lè wap chwazi, ou pa vrèman konn kiyès wap chwazi, se just rantre nan panye a, ou pran yon grenn, ou pran yon grenn, sa ka rive sa mache, oubyen ke li pa mache, se pa la fin du monde kanmenm, bon si sa pa mache, ou kontinye viv, men si sa mache, se gras Bondye, ok. But m di Bondye mèsi e mwen di merci à vous mes fans, mes bébés, mes love paske nou toujou la pou mwen, nou toujou ap sipòte m e nou toujou pwouve m ke chak pa mwen fè nan vi m, chak chak pa mwen fè nan vi m, chak m fè yon sòt de avansman nan vi m, but nou toujou kontan, nou montre m ke sa fè nou plezi. Nou montre m ke nou renmen lè m ap fè pwogrè nan vi m. Se kòm si se te ti sè nou oubyen grand sè nou oubyen fanmi nou. Non, non, Dji, ou serye? Ok, nou toujou montre m ke nou kontan pou mwen, sa fè nou plezi. E sa fè m plis byen toujou lè m wè ke nou kanpe avè m nan tout bagay. Kit se te kòmsi se sa te gen rapò avèk vi prive mwen oubyen lè m vle sipòte yon moun, nou toujou se premye moun ki pou leve kanpe pou nou di m, pou nou ban m èd nou. Baby, pran sa mwen silvouplè. Ok, lè m vle sipòte yon moun, nou toujou se premye moun ki kanpe pou nou ban m èd nou pou m sipòte moun nan. Nou toujou montre m ke nou la pou Fednaelle, nou la pou Dji, nou la pou pitit mwen, nou la pou fanmi m ki renmen m, nou la pou tout moun ki nan antouraj mwen ki bezwen èd mwen. Sa fè m plezi anpil. E m ap di Bondye mèsi jodi a paske li fè m byen fete. Malgre peyi an bloke, te gen, jodi an te gen grèv, paske pa t gen vrèman moun ki pran, pa t gen machin ki pran lari, pa t gen moun, men li fè m wè jou an, epi mwen pase jou an avèk fanmi mwen, pitit mwen, mari m, epi sè m ki te vin wè m, kouzin mwen ki te la tou. Nou pase jou ansanm, epi se pral vè 6 è konsa, epi m ap di Lil mèsi, Saybè mèsi, Chama mèsi. Se te moun sa yo ki te prezan nan fiyansay lan, paske yo te prezan, Chama te la, Lil te la, Saybè te la. Yo te konn sipriz lan, paske yo te konnen, paske yo te gentan, bon, yo pa t vrèman konn sa k pral fèt lan, men m panse mwen menm m pa t wè sa k ta pral fèt lan, men yo menm yo te gentan wè l, paske yo menm ki te avèk Dji. Bon, m pa t panse Dji te òganize l, paske pa t gen tan vrèman, tout yè mwen ansanm avèk li, e tout maten an mwen ansanm avè l tou, nou pase jounen an ansanm. Bon, pa gen anyen ki ta pral di m Dji ta pral fè yon bagay konsa. M panse kòmsi li te ka ban m yon sipriz, nou sòti, n al dòmi yon lòt kote. M panse l t ap jis fè n al dòmi yon lòt kote, kòmsi anivèsè m, li vle m dòmi nan yon otèl kèlkonk oubyen lòt kote nou dòmi, m panse sa l te vle sèlman. Men non, se te plis ke sa. Waw timoun m vrèman pa konn kòman pou m pale, m pa konn sa pou m di nou, tèlman kòmsi m santi m m santi m mèsi, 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 mèsi a tout moun k ap peze siy dola yo, mèsi mes amours, mèsi pou kado yo, tout se kado n ap ban mwen, n ap voye kado pou mwen nan live lan, mèsi, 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 tout se kado, tout se kado m ap resevwa nan live lan la. Mèsi pou kado yo. MK k sot rele l la wi, MK k sot rele Dji la. A vrai dire, MK te konplis nan sa k ap fèt lan. Cyber te konplis, Chama, Lil, tout te konplis paske Lil vin a kamera l kanmenm. Trè byento nou gen pou nou wè videyo yo. Videyo fiyansaj lan. E timoun, m kriye, timoun, m kriye, wi. Ya, m kriye. M kriye, vrèman. M pa kriye paske, bon, mwen retire bag sa pou nou pa confuse. M pa kriye paske m pa t espere ke yon jou mwen t ap, kòmsi, m pa kriye paske m pa t espere ke yon jou m t ap jwenn yon moun mete yon bag nan dwèt mwen, non. Paske wi, m te konnen ke moun ke m ye an, fi ke m ye an, jan ke mwen respekte tèt mwen e jan ke mwen kondwi vi m, m te toujou konnen ke se nòmal m ap jwenn yon nèg mete yon bag nan dwèt mwen. But pa di m ke lè yon nèg mete yon bag nan dwèt ou ke ou pa santi w ou byen, ou pa santi w, ou santi w yon lòt moun. Se sa m santi mwen menm, se sa m resanti, m pa konn pou tout moun. Men lè yon nèg chwazi met ajenou devan w, li mete yon bag nan dwèt ou, li mande w pou fiyanse, marye avè l, se vrèman ekstraòdinè paske sa li pa rive souvan e ke si yon moun chwazi fè l, sa ka rive gen moun ki fiyanse ki kite, men se lavi. Paske ou pa janm konn ak kiyès pou fè vi w. Men kanmenm, si l te chita devan, si l te met ajenou devan w, li te mande w fiyansay oubyen maryaj, di Bondye mèsi paske sa se rèv tout fi gen yon wè ke yo gen mennaj yo oubyen yon gason met ajenou devan yo mande yo maryaj. Sa se rèv tout fi e tout fi ta renmen viv moman sa menm jan m sot viv li ki te ki vrèman fè m m ap mande si se yon feyton. M ap mande si se fin l'amour et la vengeance. Si se le secret du mariage m ye. Yeah, but se sa. Se sa. Se sa timoun, mwen te vrèman santi m yon lòt moun nan moman sa, e ke mwen di God la mèsi, ki toujou, se pa fasil ditou. But lè m ap reflechi avèk kote m sòti e tout sa ke mwen pase nan vi m, avèk laj mwen rive la, mwen di Bondye mèsi. Enben mèsi ou menm ki tap gade. Si ou ta renmen fè yon kòmantè ou pa konn kisa pou di, jisteman, ale anba nan kòmantè a di felisitasyon Fednaelle avèk Lion. anyen ankò, anyen ankò. Epi m ap tou di w, si e premye fwa w ap gade nou, abone epi aktive ti klòch la pou w ka resevwa yon notifikasyon chak fwa nou moute yon videyo.